mete mask nan figi nou lè n ap sòti. Li p ap deranje nou nan anyen. So, e kontinye fè l pou nou, dekwa ke pou nou ka pa kontamine pa vye viris sa ki deyò a. M ap pwofite remèsye tout moun ki te abòne, ki te pataje videyo m yo. Mwen vrèman remèsye sa, mwen vrèman, I mean, mwen vrèman apresye sa, mwen vrèman remèsye nou. E m ap di nou pou nou kontinye fè l. Si se premye fwa w tou sou chanèl mwen, m ap di w byenvini. Non pa m se Jasmine. Si se dezyèm fwa w tou, m ap di w mèsi paske w retounen. Jodi a mwen pote yon videyo ki diferan a lòt yo. Videyo sa se 5 parfum daprè mwen menm. Mwen panse ke timoun, nou pa ta dwe achte parfum sa yo san ke nou pa pran sant yo. Tankou pa achte l an liy, si bwat lan pa debouche, pa achte l. Poutèt kisa? Se pa paske parfum an pa bon, non. Se paske parfum sa yo gen 50 pousan chans pou renmen l, 50 pousan chans pou pa renmen l. E ban m kòmanse avèk premye parfum an epi n ap wè rezon ki fè mwen di sa. Ok, m ap pran premye parfum sa, ki se Tom Ford Black Orchid. Moun ki fè parfum sa a rele Tom Ford, non parfum an se Black Orchid. Sa se yon parfum timoun k ap ba ou tout yon jounen, sant la ap rete nan rad lan, w ap jwenn anpil konpliman. Men, se yon parfum ou gen dwa renmen l, poutèt kisa? Paske se yon parfum ki vrèman fò li ye. Sa se pa yon parfum nenpòt moun ka mete. E se yon parfum tou, si w ap viv Ayiti, w ap viv Sendomeng, w ap viv nan yon peyi ki toujou fè cho, mwen pa konseye w mete parfum sa nan lajounen. Sa se yon parfum pou ta mete nan nwit, kòmsi lè w pral soti, lè w pral nan yon klèb. Paske sant parfum sa timoun, li vrèman fò e li ka deranje w, li ka ba w tèt fè mal, li ka ba w tèt vire, li ka deranje moun ki sou kote w lan tou. Pa kont, si w mete l nan epòk fredi timoun, m garanti w l ap ba w yon jounen, w ap jwenn anpil konpliman, w ap jwenn anpil moun e felisite w pou sa, pou parfum sa. Non parfum sa rele Black Orchid e moun ki fè l la rele Tom Ford. Ah, ok. Dezyèm parfum, parfum sa se Suisse Arabe. Parfum sa, I mean, parfum sa soti an Arab. Parfum sa se yon parfum moun ki fè l la rele Shaghaf, m pa konn si m pwononse l byen. E parfum sa rele Oud. Timoun, si w renmen oud, w ap renmen l. Si w pa renmen oud, ou p ap renmen parfum sa. Donk, mwen pa konseye w achte parfum sa san ke ou pa flite l sou ou. Paske 99 pousan sant ki ladan l se oud. Oud e oud e oud. Si w renmen oud, m garanti w ap achte parfum sa, w ap mete l, w ap enjoy li. Men sa se yon parfum tou nan epòk chalè, li pa, tankou jan m te ka di an kreyòl la, li pa metab. Paske si w mete parfum sa, w ap deranje moun ki bò kote w lan. Ou menm w ap gen tèt vire, l ap ba w tèt fè mal. Non, timoun, an an. Parfum sa, pa achte l san w pa pran sant li e si w genyen l tou, pa mete l nan epòk chalè. Men si epòk fredi timoun, w ap renmen parfum sa e w ap jwenn anpil konpliman, men moun ki bò kote w ap enjoy li paske sant li p ap deranje. Moun ki fè l la rele Shaghaf e parfum sa rele Oud. Ok, twazyèm nan se Club de Nuit Intense, moun ki fè parfum sa rele Armaf. M kwè parfum sa se dupe for youn nan Creed parfum yo. Mwen pa vrèman konnen paske m pa gen Creed, donk m pa vrèman ka di nou. Men sa se yon parfum timoun, se nan epòk fredi pou mete l. Pa achte l san ou pa pran sant li, paske ou gen 50 pousan chans pou renmen l, ou gen 50 pousan chans pou pa renmen l. Poutèt kisa? Paske sant li twò fò. E sa se yon parfum, nan epòk chalè, li pa bay rezilta. Okontrè, ou ka menm rayi l menm paske l ap ba w tèt vire, l ap fè moun ki sou kote w lan gade w mal. Donk, Club de Nuit Intense, pa achte l san ke ou pa pran sant li. Pa kont, nan epòk fredi, timoun, parfum sa ap ba nou yon jounen, w ap jwenn anpil konpliman, w ap jwenn moun k ap mande w ki parfum ki sou ou. Parfum sa rele Jimmy Choo, moun ki fè l la rele Jimmy Choo. Sa se yon parfum ki vrèman santi bon tou, ki dire tou, men malerezman mwen pa konseye w achte l san ke ou pa pran sant li. Timoun, nan epòk chalè, parfum sa li pa metab. Li pa metab paske l ap deranje w, l ap ba w tèt vire, l ap ba w tèt fè mal, l ap bay moun ki sou kote w lan tèt fè mal tou. Ou gen dwa fin achte parfum an epi w pa renmen l. Donk, si w pa pran sant li nan yon store oubyen nan yon boutik ki vann parfum, e mwen pa konseye w achte l an liy, dekwa ke pou pa pèdi kòb ou an. Moun ki fè parfum sa rele Jimmy Choo, e non parfum an rele Jimmy. Diferans ki genyen ant parfum sa avèk lòt sa m sot montre nou yo, sa li menm sant li pa twò fò ke sa. Men, se yon parfum anpil moun di, ke li gen sant granmoun, menm jan avèk Coco Chanel lan. Se yon parfum tou, gen anpil moun tou ki renmen l, ki di se yon parfum klasik li ye. Yo menm konpare l avèk Coco Chanel, Coco Mademoiselle Chanel lan. Si w renmen sant e, ok, parfum sa rele Shalimar, moun ki fè parfum sa rele Guerlain, e sa se yon parfum timoun, si w renmen sant poud yo konn mete anba kou bebe yo, w ap renmen l. Men si w pa renmen sant poud yo konn mete anba kou bebe yo, ou p ap renmen parfum sa. Anpil moun di parfum sa se yon parfum ti granmoun li ye, se yon parfum ki la lontan, li gon vye sant. Donk mwen pa konseye w mete parfum sa san, I mean, achte parfum sa san ke ou pa pran sant li. Mwen menm lè m te fèk achte l lan m pa t renmen l. Se lè mwen kontinye ap kòmanse mete l, m ap abitye avè l, mwen pa renmen l. Mwen kòmanse renmen l, padon. Mwen eseye mete l nan epòk ki fè chalè, ki fè cho, padon, mwen pa renmen l. Men lè m mete l nan epòk ki yon ti jan, li pa fè twò cho, li pa fè twò frèt, wi mwen enjoy li, wi mwen renmen l. E sa se yon parfum tou, mwen p ap mete pou m al nenpòt kote. Non parfum sa rele Shalimar e moun ki fè l lan se Guerlain. Sa timoun, se te videyo mwen te pote pou nou pou jodi an. M espere nou te renmen l. Pa bliye kòmante e like videyo an, abòne avèk chanèl mwen an. Si toutfwa ke ou gon parfum ou ta renmen m pale de li, fè m konnen anba kòmantè yo epi m ap reponn.